Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa. Se yon plezi pou m antre lakay ou ak yon lòt videyo kote ke m vin prezante w 3 estrateji k ap pèmèt ou vin gen yon mantalite ki pli fòt e pli pozitiv. E lè sa, w ap vin gen kapasite pou goumen kont panse negatif yo. San fè twòp dilatwa, an nou antre anndan videyo a. Poko, poko zanmi m. Te m di w ti pawòl nan zòrèy. Sèl fason pou pwouve m ou renmen m, se lè ke ou abòne, ou pataje, ou like, e ou kòmante. E lè sa, lanmou w ap fè ti kè m bat fò. Boom! Ann pati! Anpil moun pèdi espwa nan vi yo. Anpil moun kwè entèl ka reyisi, men yo menm yo pa kapab. Yo panse yo pa ka posede yon bèl machin, yon bèl kay. Yo panse yo pa ka marye. Yo panse yo pa ka gen pitit. Yo panse yo pa ka tèmine etid yo. Yo panse yo pa ka milyonè avan ke yo mouri. Panse negatif yo kapab souvan akable nou e anpeche nou pwofite de vi nou. Erezman, gen kèk konsèy efikas pou simonte yo. Estrateji nimewo 1, c'est la conscience de soi. Mon ami, ou dwe devlope konsyans de swa lakay ou. Konsyans de swa se yon degre linimozite oubyen se yon kapasite ki trè fòt. Avèk kapasite sa, ou pral dekouvri pwòp valè w, pwòp pasyon w ak pwòp aspirasyon w. Lè sa, w ap vin plis konfòtab. Ou pral fè yon enpak pozitif nan anviwònman w. E w pral devlope plis konfyans lakay ou. E w pral gen plis konsiderasyon pou pwòp tèt pa w. Dezyèm estrateji, c'est la gratitude. Mon ami, la gratitude, se lè w gen rekonesans pou yon bagay ki bon ke ou resevwa, oubyen se lè w manifeste yon santiman afektye anvè yon bagay ki bon. Ou dwe kiltive la gratitude anvè pwòp tèt ou, otreman di, ou dwe rapwoche w de meyè kalite, kapasite, talan ki nan ou e w dwe valorize yo e renmen yo. Ou dwe bay tèt ou yon abitid chak jou pou note e valorize 3 bagay ki nan ou ke ou rekonèt ki bon. Epi sa ap atire atansyon w sou bagay ki pozitif nan lavi w. E konsa w ap diminye de tanzantan panse negatif yo. Twazyèm estrateji, la gestion du stress. Strès ogmante panse negatif e li rann panse negatif yo trè difisil a kontwole. Lè sa ou dwe itilize kèk teknik jis pou w jere strès lan ki se, lekti, meditasyon, epi toujou fè egzèsis fizik, sa vle di fè spò. Tande mizik k ap rann ou plis konfòtab epi gade ti fim anti-strès. Mon ami, depi gen lavi gen espwa. Chase tout panse negatif nan lavi w. Se te ti frè w, Chrisvens Pierre, ki te pote videyo sa pou ou. N ap kwaze a la pwochèn nan yon lòt videyo. Mwen renmen w anpil. Tchaw!